Un grand bonjour, un grand bonsoir à tous les fans téléspectateurs, téléspectatrices John Ken yo. Kon anonse, e match amikal ki gen pou opoze Ayiti fas a Nouvèl-Zéland, 2 jen e 5 jen, Ayiti fas a ekip an Pewou a. E ekip la gen, Grenadye yo gen pou desann nan èpòt an Florida la. N ap mande nou desann an foul pou nou kapab al akeyi Grenadye yo. Pri biyè a se 50 dola e pa match, yon match amikal. Nou answit, nou gen Grenadye yo gen pou fè aparisyon yo sur le sol peyi Dayiti. Ce sera le 26 ou 29 me a. N ap mande nou kapab al akeyi seleksyon an. E pwòpte katye yo, ri yo, pou nou kapab akeyi seleksyon an. E sijè nou pral debat la, n ap wè e figi sa a, ke nou tout konnen se Napoléon, Johnson Napoléon. Men avan sa, n ap mande nou kapab kontinye abone chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la, like chanèl la. Nou pa bliye ankò non mesye a, se Diaz Darius, òm konpetan, serye. Epi nou rele la pou la n ap jwenn li, eseye l, n a di m. E pou nou antre an kontak avè li, se nan nimewo sa, se 954 554 95 69. E eseye l, n a di m. N a di se ki se Enjoy Ken ki voye nou. Nou wè e figi sa ke nou tout abitye avè l, se Johnson Napoléon, ki vin avèk yon plan, ki vin avèk yon pwojè sou kesyon acha davyon ke nou konnen Spirit fèmen. Nou menm Ayisyen nou ta gen sipoze gen pwòp liy ayeryèn pa nou, rele nou pa nou, kòm anpil peyi fè. E nou va swiv Napoléon, Mesye Napoléon ki pral pale yon plan ke li genyen pou l achte, yon pwojè li genyen pou l achte yon avyon, yon ayeryèn. N ap mande kapab enskri ansanm avè li. Li pa mande anpil kòb. Se pa menm moman ke pou nou fè transfè la, se just se abòne ansanm avè l, oswa enskri ansanm avè li. E kòb la kòmanse de 50 dola, 100, 100, 200, sa w kapab gen, sa w kapab bay, sa w kapab pwopoze, ou kapab pwopoze pou bay, pou kapab bay. Nou pral swiv avè nou an lon e an laj. E jèn antreprenè sa, Johnson Napoléon, ki la depi lontan, ke nou tout konnen. E nou raple nou, e nan pasaj li te genyen nan Wanament, espesyalman nan KPK, rivyè Masak la. E nou wè ke ki jan sa te vle li pwopoze ke avèk pastè a, ke li ta pral fè gwo koze avèk izin nan. E nou pral swiv avèk nou, Johnson Napoléon. E avan sa, n ap mande w abòne, pataje, subscribe chanèl la, like chanèl la. N ap bezwen 1000 abòne pou nou kapab kontinye rete dan lè a. An nou tande Johnson Napoléon nan pwojè ke l genyen nan avyon an, nan liy ayeryèn ke nou ta genyen, nou menm Ayisyen nou ta genyen pwòp liy ayeryèn pa nou. An nou swiv avèk Johnson Napoléon. Panel. Hey guys! Kòman nou ye? Volume 10. Di nou mèsi. Volume 12. Mèsi lefètke nan 5 èdtan, premyèman m poste page kote nou kapab pledge la. Li crash aprè 2 zè de tan. Ok, pwoblèm nan se ke m pa t atann aske nou t ap gen tout moun sa yo ki pote boure sou website la. So m te pran yon bagay nòmal. Ki vin koute m plis lajan kounye a paske m oblije ajoute plis teknoloji sou website la. And kite m di w mèsi ankò paske m reyalize ke 10 milyon dola nan 5 èdtan se yon gwo koze sitou lè w gen yon kominote se Uber driver, se Amazon workers. ki ap kontribiye nan 10, 15, bon pa gen 10 dola ankò, men 15, 20 dola a lè ke y ap touche yo, epi ki deside di ann fè sa. Pwojè sa, se yon pwojè mwen ta renmen ki kòmanse ak yon avyon men ki mennen nan plis lòt bagay ann Ayiti, nan peyi nou, pa dyaspora. Paske m te toujou ap nève pou m ap di men pou ki rezon se yon bann moun k ap lwe avyon, gen avyon, epi nou menm nan dyaspora nou chita ap plen avyon sa yo epi n pa janm patisipe nan anyen nan benefis yo. Pou w ka konprann pwojè sa se pa yon pwojè JKK, se pa yon pwojè ke m annik leve yon jou m pale de li. Si w ap swiv mwen sou Facebook ou toujou tande jan m ap pale yo. But kite m montre w yon bagay. Ou wè sa a? Gade dat ki nan dokiman sa a. W ap wè se yon dokiman mwen pran depi an 1996. E se Panam Airlines ki te genyen yon lekòl ki bay kou pou moun kapab sètifye nan Part 10, FAA Part 107 and 108, sa vle di pou ground security nan airline Ozetazini. Sa se epòk papa m te gen Air Atlantique Nord ki fè Opa-locka Airport a Okap Ayisyen. So sa a, ou wè jan papye a jòn, ou wè jan l ye la, se pa yon papye m pran alalejè, se yon papye m sere. Mwen move nan plizyè kay men m toujou move avèk li pou m raple tèt mwen ke sa a se yon bagay ki dwe fèt. Sa a se kado pou m bay dyaspora ak peyi m. Pou m pran tout eksperyans ke m konpile nan dyaspora, tout echèk mwen konpile nan dyaspora, tout siksè m konpile nan dyaspora pou m mete l nan yon pwojè ke m konnen k ap ede nou kolektivman. Of course, M se yon nèg ki renmen vwayaje, nou konn sa deja. An 2000, mwen deside mennen 275 moun ann Izrayèl pou Radyo Limyè, ke mwen leve prèske 200 mil dola e m fè Radyo Limyè kado l. E se lajan sa a Radyo Limyè pran, li achte transmetè ki bay sektè pwotestan premye chèn televizyon evanjelik ki gen ann Ayiti, Tele Limyè. Anplis de sa, m si tèlman vwayaje, ou wè m vin avèk malèt mwen pou m montre nou. Oh, ou wè malèt la? Byen ewo. M vin avèk malèt mwen pou m montre nou. Nou wè sa a? Sa se pi gwo nivo w ka rive nan American Airlines. Ban m wè. Yeah. Pi gwo nivo flyers ou ka rive nan yon grenn avyon American Airlines. Executive Platinum. Pandan 10 an. Non sèlman m si tèlman renmen avyon, m ale m aprann vin pilòt, bon m poko gen lisans private pilot la but m prèske, m tou prè. Men lè m gade m wè pran la, fè lajan pran nanm mwen m paka fini pwogram nan, pitit gason m gradye high school m di misye ou pral vini yon pilòt. Pitit gason m kounye a se yon commercial pilot. So sa vle di I built de 1995 pou jodi a 2026 pou m vin pale avèk nou de an nou konstwi yon liy ayeryèn. Mèsi lefètke w fè m konfyans sa a. Ann al fè lajan sa a ansanm. Ok? Now, semèn sa a m gen randevou, m ap fin konfime, pou m al Arizona, pou m al vizite avyon Spirit yo. Pou m chwazi sa m ap chwazi ladan yo. Paske nou pale avèk moun ki te lwe avyon yo bay Spirit yo deja. Semèn sa a m ap pale avèk plizyè moun pou nou gen lisans ann Ayiti. Objektif la se gen yon liy ayeryèn pa nou. But m pwomèt ou, menm si m pa ta ka gen yon avyon pa m anvan desanm, n ap opere omwen youn ou de vòl pou nou kòmanse ba w eksperyans ke mwen menm mwen gen nan tèt mwen depi plis ke 30 an ke m vle bay la nan kominote sa a. Kontinye sign up pou di nou ke w ap envesti avèk nou. Nou pa mande w pou w ban nou lajan kounye a, nou poko pare pou n pran lajan. Kòm mwen di w afè pran lajan moun Ozetazini se yon bagay ki gen danje ladan. M vle gen tout dokiman legal mwen yo pare, m vle gen tout lisans mwen yo legalman Ozetazini ak FAA oubyen ak OFNAC ann Ayiti anvan ke m lanse. But mwen vle konnen w avè m. M vle pote yon lis de 10 000, 20 000, 30 000 moun pou m di envestisè yo, moun k ap lwe avyon, moun k ap vann avyon, ke nou pare. Mwen gen kominote a dèyè m. Mwen vle al jwenn OFNAC ann Ayiti pou m di nou pare, men sa dyaspora a vle fè, men konbyen kòb yo vle envesti nan peyi yo, men konbyen moun ki vle envesti nan peyi yo. E se pou sa m ap mande w pataje ti live sa a, ti videyo sa a bay chak moun. Pou fè yo konnen ke nou pa mande w lajan. Nou jis bezwen konnen ke w envòlv avèk nou. Fè nou konnen ke w vle la avèk nou. Paske sa se yon rèv mwen, m p ap ka akonpli l san ou, m pa vle akonpli l san ou. Pledge. M ap tann ou. I love you. Mwah!